Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Ou bezwen konn valè lakay? Monte sou YouTube, subscribe channel Koulè Lakay e Blezone ki di w sa. An bèt, Zoe. M ap pwofite salye tout zanmi m yo, byenvini sou chanèl pa w lan, chanèl prefere w lan ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, n ap prezante ou jounal atis yo. E nan sòti jounal ou la, nou pral pale egzakteman de Wendyy. Nou konnen ki te fè yon tweet e tweet sa li menm kote ke li anonse yon mouvman e m pral byen pran san m pou m li tweet lan pou nou, pou nou menm pou nou kapab byen enfòme sou sa ke Wendyy li menm li di an. Nou konnen ke nan EP Wendyy li menm li te lage an, gen yon mizik ki rele Sa w Panse, e Sa w Panse an se yon mizik ki trè sosyal e Wendyy li menm li lanse yon mouvman avèk Sa w Panse. Tweet sa li menm li kòmanse pa mizik sa, epi Wendyy li menm li di, Sa w Panse ta sipoze yon mouvman. Menm jan avèk Free Haiti, m ap lage beat lan. Chak atis, rap oubyen konpa, enfliyan oubyen underground, antre nan studio, pran menm tit la. Si se 16 ba ke w ka pran pou ou menm pou w kapab ajoute nan mizik ke li menm li fè an, pou di ke pati, pou di sa ke li menm li bliye yo, nan sa ke l di nan mizik Sa w Panse an, ou menm ou kapab itilize swa 16 ba oubyen w fè yon mizik konplè, lè li menm li lage beat lan, e pou nou tout nou kapab patisipe. M ap kontinye avèk mesaj lan. Li di konsa ke poze menm kesyon avèk mwen, nan fason pa w. M panse n ap jwenn yon priz de konsyans. Se ke Wendyy li menm li lanse yon mouvman entènasyonal, yon mouvman global kit ou menm ou s on rapè oubyen ou s on chantè w ap viv a lechèl entènasyonal oubyen nasyonal, ann met vwa nou ansanm pou nou menm pou nou kapab fè sa reyalize pou nou menm pou nou kapab jwenn yon solisyon pou peyi an. Nou wè kijan sitiyasyon peyi an li menm li ye nan moman an, se ke nou tout nou konsène, se pa yon sèl moun ki fotif, se nou tout an reyalite ki koupab nan sitiyasyon peyi an. Nou wè moun ap degrengole agoch adwat, prale Sendomeng, prale nan lòt peyi, kote ke Ayisyen ap viv san sekirite nan peyi an, pa gen yon fason ke nou menm n ap viv ki adekwa, lopital s on pwoblèm, moun pa ka jwenn swen, epi nou genyen ensekirite an ki fò anpil, nou genyen anpil kidnapin nan peyi an, nou genyen tou mwayen de travay lan ki pa fòseman adekwa pou popilasyon an, epi tout moun ap plenyen grangou, chak moun ap plenyen pwoblèm pa yo diferaman, nou kapab mete vwa nou ansanm, kit Ayisyen ki nan dyaspora, mizisyen, enfliyansè, tout moun, an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab reyalize pwojè sa. M kwè se yon bèl kou si nou tout nou pran gwo responsablite sa, omwen ke tout moun yo menm yo ta eseye wè kijan peyi an li menm li ta chanje. Sonje ke Free Haiti li menm se yon hashtag ke tout moun te itilize pou kapab ekri sa yo panse, voye kèk ti videyo sou sa yo panse konsènan de sa k ap pase nan peyi an. Ann mete vwa nou ansanm pou nou kapab jere sitiyasyon peyi an paske pa gen moun te k ap vin fè l pou nou si se pa nou menm Ayisyen ki mete tèt ansanm, mete dlo nan diven nou pou nou kapab jere sa k ap pase nan moman yo la. Tout moun ta vle viv san kè sote. An nou mete tèt ansanm pou yon demen meyè. Nou wè lekòl se degrengole, timoun yo pa ka al lekòl, pa gen travay nan peyi an, men ann mete men pou nou wè pou dyaspora li menm pou l ka rale yon souf e pou tout moun pa kite peyi an pou y ap degrengole ale lòt kote. N ap kontinye avèk menm sa ke Wendyy li menm li di an, gen yon zanmi ki se Pipo Saint Louis ki fè tweet pa l, li reponn Wendyy, m pral li avèk nou kote ke nou menm n ap konprann byen sa ke l di an e l aplodi Wendyy, li mache dèyè Wendyy pou sa ke Wendyy li menm li di an. Men egzanp konkrè de enplikasyon yon atis pou denonse deriv ki nan yon peyi. Se konsa yon nèg kreye yon mouvman. Sa ale pi lwen ke yon grenn mizik ak karaktè sosyal e angaje. Se yon gwo angajman. Yon pozisyon san evòk, yon apèl e yon rapèl pou tout yon sosyete. Konpliman Wendyy. Se konsa ke Pipo Sen Lwi li menm li te fè tweet pa l lan pou l te felisite Wendyy. Kounye a la, nou menm jèn, nou menm rapè, nou menm chantè, nou menm ki nan tout aktivite sosyokiltirèl peyi a, an nou mete men ansanm. Tout medya, tout moun ki kapab lage Wendyy li menm, li pral lage free beat lan, li pral lage beat Sa w Panse an, e m kwè ke n ap ka tande mizik sa pou nou byen konprann li, e si Wendyy li menm, li te manke yon bagay li pa t di, nou menm nou kapab itilize beat lan pou nou mete vwa nou, pou n chante pou Ayiti, pou n retire l nan sitiyasyon ke l ye a. Pa bliye fè mesaj sa pase, sitou EP Wendyy an, al achte l si w potko achte l, ankouraje atis la li menm nan pwojè ke li menm l ap fè. Nou pral antre dirèkteman nan yon lòt enfòmasyon pou ou kote ke nou gen Rutshelle Guillaume ki anonse albòm ni an ki se QQA e dat sa li menm ki se 18 jen k ap vini la. Albòm sa gen anpil gwo atis ki fè kolaborasyon avèk li sou albòm nan. Nou gen bò kote pa nou nan peyi nou, atis lokal nou, nou gen Wendyy ki patisipe nan albòm nan, Mikaben, Baky epi Kadilak ki patisipe nan albòm sa. Aprè sa, nou genyen kèk atis entènasyonal ki nan albòm nan, kòm nou konnen Salatiel li te gentan fè yon mizik avèk Rutshelle deja e Salatiel ap prezan nan albòm sa, epi nou genyen anpil lòt beatmaker ki fè prezans yo nan albòm sa. M kwè ke se yon bèl inisyativ Rutshelle li menm l ap òganize pou albòm ni an. Silvouplè, lè albòm sa soti, al ankouraje atis lan, al achte albòm nan sou tout platfòm ke li menm l ap kapab disponib pou nou kapab ede Rutshelle nan travay ke l ap fè. San chanje koze nou tou, nou gen Rutshelle Guillaume ankò ki anonse yon mizik. E mizik sa li menm se avèk Vanessa Désiré ke li menm l ap fè mizik sa e mizik lan li rele Yon Lòt. M kwè ke li lage tizè videyo an deja e n ap ret tann videyo mizik sa. Nou konnen ke kisa Vanessa Désiré li menm li peze vokalman e nan mizik li, e nou gen Rutshelle ankò ki se yon lòt bonm. M kwè ke 2 atis sa yo, yo pral pote yon bon travay nan yon lòt grenn mizik videyo sa ki anonse avan albòm Rutshelle lan li menm li soti. Se te tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou te pote pou ou nan jounal atis yo. Ou menm di sa w panse, ki opinyon pa w, e pa bliye bay videyo sa, jan m di nou an, yon boul like, kòmante ak pataje, envite zanmi w fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. Si w poko abòne, fè sa kounye a. Mèsi paske nou fè chwa de mwen menm. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Se sèl Koulè Lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounye a la, m nan ofis mwen wi la. Ak Koulè Lakay, w ap santi w lakay ou. Koulè Lakay. Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye.